Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube mwen yo. Sa pral depan de lè ke nou pral gade ti tèt video sa. Nou remake vizaj lan, nou konn non an deja, se Rochny Tube TV. Rochny Tube TV se zanmi nou, se frè nou ki la pou ede n konprann kèlke choz nan vi an. Mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. So, pran ti chèz ba w pou w kapab tande sa m pral esplike w la. Avan m kòmanse, ban m pran tan m pou m remèsye tout sipè abòne mwen yo, moun ki toujou ap pataje videyo m yo, moun ki toujou ap ekri m mesaj an prive, k ap di m tout sa m di yo se verite, mèsi, mèsi anpil. Mwen pa gen mo pou m ta remèsye nou paske san nou menm travay la p ap fè mil pa. Mwen di nou mèsi, mèsi pou sa. Se ak fòs nou, ak kouraj nou pou m avanse. Mèsi, mèsi ankò. Mwen vini avèk yon ribrik ki titre Tout sa w dwe konnen. Tout sa w dwe konnen loje sou chanèl sa a, ou gen pou jwenn yon epizòd nan Tout sa w dwe konnen chak 3 jou. Kòman l ye? Li pa yon feyton. Se toujou mwen menm k ap pote de mesaj pou ou. Men, chak mesaj mwen pote pou ou sou yon domèn, sou yon fòm, m ap jis nimewote l tankou yon epizòd nan yon feyton. Se nan yon sans konsa ke mwen pral pote mesaj yo kounye a. Yon fason ke ou menm pou kapab konprann. Jodi a, avèk gwo mo ke m pral prezante ribrik sa a, mwen pral prezante ribrik sa a avèk le mot raketè. Tout sa w dwe konnen de yon raketè. Tout sa w dwe konnen de mo raketè. Le mot raketè, anpil moun pa renmen lè yo di yo raketè. Pandansetan raketè se yon bon mo, se yon bèl mo, se yon gwo mo. Men, anpil moun pa renmen lè yo di yo raketè paske se yon vye mo, si moun nan di m raketè, mwen se vòlè, mwen se sesi. Non, se pa vre. Lè yon moun di w raketè, li di w entelijan, li di w yon pakèt bèl bagay. Ou menm, si w se yon raketè, sa pral depan de fason ou itilize mo raketè a, sa kapab, ou kapab konprann li mal lè yo di w sa. Men depi w konnen ou menm ou se yon raketè, ou se yon moun ki toujou ap ede moun a jwenn de sèvis, ou toujou fè ti kòb ou sou yo, men ou toujou fè l klè, yo ka di w raketè paske fò w fonksyone. Ou pa konprann? Fòk ou fonksyone. Imajine w, m pral ba w diferans ant yon vrè raketè ak yon nèg ki itilize mo raketè pou l vòlè. Sa se de bagay diferan. Yon vrè raketè, lè w mande l yon sèvis, li toujou ba ou l jan l te pwomèt ou a. Men yon nèg ki se yon nèg ki itilize mo raketè pou l vòlè, li toujou pran tout sa ou ba l fè yo, li pran kòb li, li met nan pòch li, epi li vire do l, li ale. Ou menm ou pèdi ni kòb ou ba li a e sèvis ou te bezwen an tou ou pa jwenn li. Nèg sa a se yon nèg ki itilize mo raketè pou l regle zafè l. Ban m esplike w kisa ki yon vrè raketè. Yon vrè raketè, kisa li ye? Se lè ou ban m fè yon travay pou ou, oubyen ou mande m yon sèvis. Mwen di w sèvis la ap koute 100 goud. Men pandansetan, sèvis la p ap koute 100 goud vre, se 80 goud l ap koute. Men pandan l ap koute 80 goud, m bezwen fè 20 goud sou ou. M di w ban m 100 goud. Kounye a w ban mwen 100 goud. Kisa m fè? M ale kote w te voye m nan, mwen bay 80 goud, 100 goud mwen rete, 20 goud mwen rete nan pòch mwen, epi mwen retounen mwen di w men sa w te voye m al regle pou ou a. Sè tou. Ou jwenn sèvis ou, ou jwenn sa w te bezwen an, ou pa bezwen konnen anyen ankò paske sa m t ap fè a m fè l e ou jwenn sèvis ou, sè tou. Ban m ban nou yon egzanp ki pi klè pou n fini paske m p ap kenbe n twò long, m pa pral ban nou yon videyo ki twò long depase yon mwayen lè n moute sou chanèl la pou n pa gade yo. Kisa l ye? Prenons pa egzanp si toutfwa ou gen yon matant ou ki aletranje, oubyen yon tonton, yon gran frè, yon gran sè kèlkonk sa l ye a, papa w oubyen manman w, kèlkeswa lè kondisyon, paske sa k pou ou a se nan pòch ou pou l ye. Ou konprann? Si pa egzanp, manman w ta arive ap konstwi oubyen frè w, pandan li nan peyi kote li a, li deside konstwi. Pandan li deside konstwi yon kay, epi ki moun li bay reskonsab travay la, se ou menm. Se ou menm li bay reskonsab tout bagay. Kisa w fè? Fò w fè fason pou pa w la ret nan pòch ou. Kisa w ap fè? Premyeman, ou prale, w ap imajine sa w pral fè a. Dabò, w ap kontwole l. Se konstriksyon l ye. Ou konnen fò baz la prepare. Kisa k baz la? Se sòl la. Ou kontwole sòl la, ou pale avèk kèk bòs mason, ou di bòs yo konsa, bon, se ti travay sa m bezwen fè, kòman ou wè w ka leve sòl la pou mwen? Monchè, pou m ta leve sòl la pou ou la, fò w ta gen omwen 70 mil goud. Kisa w fè? Li di 70 mil goud, kisa w fè? W ale kote moun k ap ba w fè travay la, ou rele l nan telefòn, ou esplike l sètèn choz. Ou di l konsa ke ou rankontre yon bòs, bòs la di w konsa, l ap fè travay la pou ou pou 100 mil goud. Pandan l di l ap fè l pou ou pou 100 mil goud, kisa w panse? Bon, e pa gen pwoblèm, mete moun nan travay la. Oke. Kisa w fè? Ou rele bòs la, ou di, bon, n ap mete men lendi. Ou mete men, travay fèt. Sòl leve, tout bagay oke. Epi, kòb la te deja la, ou pran 70 mil goud sitwayen an, ou ba li. Men matant lan konnen se 100 mil goud. Nan 100 mil goud sa a, ou bay misye 70 nan li, epi 30 lan rete nan pòch ou. Sa se kòb pa w. Kisa w fè lè w fini? Lè w fini, ou pran telefòn ou, ou fè videyo travay matant lan byen pwòp, ou fè foto epi ou voye ale. Ou di matant lan men travay la, matant lan wi felisitasyon pitit mwen bèl travay, kenbe la. Kounye a nou pral pati pou blòk pou lòt bagay. Ok. Sa vle di ke ou fè 30 mil goud ou. Ou pa dwe bòs, ou fè sòl matant lan ba li, ou san pwoblèm, ou san pwoblèm. Ou konprann? Sèlman lè w fè ti bras yo konsa, pa gaspiye yo. Pa gaspiye yo. Ou konprann? Pa foure dwèt ou twò fon, yon fason ke pou Bondye pa kont ou. Pase nan tout sa w ap fè, ou sipoze fè l yon fason pou w jwenn padon. Pase pa gen anyen ki pa gen padon. Il sifi ke ou fè l nan sans pou w jwenn padon an. Se sa li ye. Se lavi. Fòk nou viv, fòk nou fonksyone. Ok. Lè w fin fè travay la konsa, pa gen moun ki ka kritike w, pa gen moun ki ka di w anyen. Se vre, ou fè 30 mil goud sou matant lan, men pa kont, travay matant lan fèt, bòs la ou te mete nan travay la, ou peye l, li te di w l ap fè l pou 70, ou peye l 70 li. Ou te di matant lan y ap fè l pou 100, li te voye 100 mil goud li ba, 100 mil goud la ba ou. E lè ou fè videyo voye ba li, li wè travay li fèt. Ki pwoblèm ou pral genyen? Ou konn ki lè l pwoblèm? Se lè ou di matant lan y ap fè l pou 100. Non sèlman ou fè bòs la travay, ou pran 100 mil goud la ou mete l nan pòch ou, ou pa peye l, kounye a l vin yon pwoblèm. Men levit moman ke ou delibere w ak bòs la, ou delibere w ak matant lan, ou san pwoblèm. Paske anpil jèn nan moman ki di wi, a, li pran plas raketè e yo pa janm itilize mo a nan sans pou yo fè l byen, pou yo konprann li. Nou toujou fè moun konprann nou mal, moun ap trete nou vòlè, moun ap trete nou de sesi, de sela. Se nou menm ki koz, paske nou sipoze fè bagay la nan sans nou ta dwe fè l la. Mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral pataje l, abòne ak chanèl la. Mwen di nou mèsi, mèsi pou sipò nou, nou ban mwen e ke n ap kontinye ban mwen. Mèsi, mèsi ankò. Kontinye pataje videyo m yo, kontinye ban m love la e m ap kontinye vini avèk de mesaj ki plis enpòtan pou nou. Mèsi, mèsi.